E se menm lè fò vin la. Oh. Ou konn mal viv avèk ti pitit la, non? Woy! Woy! Pitit mwen yo! Papi. Woy! Oh. Men prensès, wi. Cheri. A pa fin granmoun, papi. Tansyon, frè, vye tansyon, vye tansyon, vye tansyon sòti pou touye m nèt. Avèk, wi, pitit mwen, wi, kenbe m, kenbe m. Kenbe papa w, kenbe papa w. Wi. Ki jan w ye, ki jan w ye? Mwen chita non, pitit mwen, chita, chita pa la papa w. Ki jan w ye? Mezanmi! Wi, pitit mwen an. Kouman moun nan yo ye? A, ou konnen. Gade, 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 gwo gason, mezanmi, mezanmi. Fredi. Fredi k ap bat moun dèyè a. Ou genlè pa poze tou, non? Ou konnen, pa poze. Gade pitit mwen an. Sa pou papa w? Bon, papa, m konnen ou gen pwoblèm telefòn, bon, m te pase poze ti telefòn pou ou. E kouman l limen? Ou, lè ou peze l, lè ou peze l, li limen, wè, kounya la li limen. E, ou, m ka wè moun lòt bò a yo? Ou ka wè moun lòt bò a yo. M pote ti bagay pou ou. Princess! Papa m sou telefòn. M pote anpil bagay pou ou. M pote anpil bagay. Nou baz pa ka pase mal. Ban m di w, si misye damou, sa k pase? Sa vle di misye pa ka rive sou fanm lan, li pa ka konvenk li menn. Se konsa l ye menn. M kwè baz la pa ka gen sa menn. Ou wè sa m di w la? Wa. Pa ka di m Kespi ap damou menn. Yo, m poko janm kwè non. Yo, ou deranje m la wi menn. Konplètman, ou deranje m bro. M pa alèz. Misye damou menn. M pa konprann misye nan baz la menm, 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 menm. M pa konprann li non menn. Yo, kèt menn. Yo, kilè w ka fè m jwenn, kibò w ka jwenn misye la menm? Monchè, m pa konn ki wè m ka jwenn misye, men si w wè misye w ap ka jwenn li. Paske m pa konprann misye menm non dòg. M pa alèz non menn. M poko janm alèz non frè. Ou gate sanm menn. Fòk mwen jwenn Kenz Pi menn pou m met may sou li. Paske m konnen l gen may. Men nenpòt ti fanm menn pa ka la. Oh, pa fè sa non menn. Misye damou menn. Ah. Yo, sa tèlman banm pwoblèm menn. M konnen nan baz pa m nan pa janm gen sa menm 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 menm. E pa sèl ou l bay pwoblèm non, m fistre tou menn. Paske m kwè ladan l. E tòg li ye menn. Sa domine m. Yo jwè sa yo m kwè ladan l. Paske menm si m pa la, m gentan konn tout wòl yo ka jwe. Ah, ou konnen menn. Yo, misye tèlman domine m menn. Yo, m tèlman fache menn. Misye domine m, domine m baz. Ah, m wè w sou presyon vre menn. Yo, m fache menn. Pa pase menn. Yon nèg k ap vire avè m. Okipe w. M pral jere tout bagay menn. M pral jere tout bagay. Yo. Ban m di w, ou wè ti medam ki nan zòn yo, depi e sa w gen, ou santi w renmen an menn, mete m sou kontwòl. Yo, pa gen cho non menn. Ou konnen mwen menm m pa chalè pou sa yo. Yo, m pa nan damou wa dèyè fanm nan baz. M pa nan damou, wè sa m di w la, m pa damou menm. Ki damou sa menm? Bon e tòg nou l pral vin damou. E chache n ap chache wi menn. N ap chache, se sa l ye. Gade misye, yo, ou konnen menn, m pap twò rete non frè. Men fòk Kenspi ban m baz pou m konn kijan m ap jere sa. Ya, ya, oh, pa gen cho non menn. Misye ap vin jwenn nou nan baz kòrèkteman. Wè sa m di w la wi. Kenspi pral damou. E pa la. E pa bò kote pa n menm, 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 menm. Pa gen sa menm. No kaka endeng. Pa gen kaka k ka fèt. Yo. Li vin la. Alèz. Yo, m la se wi. Yo, pa gen cho. Fò w ban m kontwòl misye. Pa gen cho. Enben alèz wi. Yeah, yeah. Deja. Kèt mesye. Sa domine nou. Se pou nou pa t di Richie sa menm. Paske bòs la pa an afè a stil de moun sa yo. Kounya si sa tonbe nan bouch bòs la, sa m pral fè? Kèt, e l gentan twò ta ye. An fè men te sipoze grese men misye a yon ti monnen men pou misye pa ta di kòmsi pou si ta anvi di bòs la sa pou l pa di sa ye. Sa m ta fè la mesye? E si bòs la konn sa m cho, m cho, m cho menm, m cho. Ok, m pral mennen l pou ou. Dakò madam. Chéri! Wi chéri. Oh, frè m nan chéri. Ou kite misye deyò a toujou? Oh freo. Frè m, frè m. E kòman w ye la menm? Ah, nèg poze men. Nèg kwense nan vil la, nèg pa ka fonksyone non frè. Ebyen, ebyen nou pral antre. Monchè, kòm m te di w frè m ap vin nan deja, kòm ou pa t ko konèt li, m pa ko prezante w jodi a. Winsley, sa se madanm mwen. Ok, salut bèl madam. Salut. M kontan avèk ou nan kay la. Mwen renmen sa, m kontan avè w nan kay la. Dakò, madam. Ann antre non. Bon, ann antre frè m. An di nèg yo la. Epi dat m kite zòn nan non mesye. Ay m konnen la e baz nèg yo, m panse m ap jwenn nèg yo la jodi a. Paske. Paske sa fè lontan m kite zòn nan men la, se m pa konn kijan nèg yo fonksyone nan baz la. Èske nèg yo toujou kenbe menm tek yo ankò men? Yo, fò m tcheke nèg yo, m chita la m gad si m pap jwenn nèg yo la jodi a. Paske m pa konn la, sa fè lontan m kite zòn nan men m pa konn si nèg yo, èske nèg yo chanje menm bagay sa yo. Kontan anpil bagay pou nou. Woy! M malèt tou! Wi, tout sa pou nou. Tout sa. Se pou malèt la, mèt la, mèt piti. Se pou malèt la, non. Men, kijan w trete l la? Mwen, pa fè nan, bon bagay, bon timoun, bon timoun, bon timoun, bon timoun. Epi li menm wè l konsa, li tou dechire. Bon timoun, bon timoun, se li menm ki vini. A, se bèl ti bal mete pitit mwen an. Vini pitit mwen, vini, vini. M pa janm fè l maltrete, e bon timoun li ye wi. A, se bon ti rad mete sou pitit mwen an. Bon malèt la mete pou tonton. E pa vre, li pa achte rad ban mwen non. Ban m ti te pou pitit mwen an. Jay, vin pran ti te pitit mwen an. Jay, Man. Vin pran ti te pitit mwen an. Li gentan pare, man. Wi, pitit mwen an. Ban m grangou la, ban m vini, man. Vin pran pitit mwen an. Pa gen pè non, pitit mwen an. Pa gen pwoblèm non, man. Fon ti chita non, man. Chita non, pitit mwen, chita, pitit mwen, chita, chita. Bondye fè nou jwenn ti te a. Pa gen pè non, pitit mwen an. Fo, Fo vin chita. Cheri, pran valiz freo a pou mwen. Silteplè, madam. Frè m, frè m. Men kòman moman an te ye? Ah, moman an te vrèman difisil pou mwen, pa menm. Anyen pa ka regle menm non, frè m. Moun yo, kòman moun yo ye? Ah, moun yo la menm, yo kwense nan vil la, pa ka sòti menm. Konnen menm, bandi okipe vil la, nèg pa ka fonksyone menm non menm. Bon, se tout kote li ye. Menm ke kote m ye a yon ti jan, yon ti jan tou. Men, atravè de enfòmasyon m pran, mwen tande bagay la yo. Ah, ok frè m. Antanke yon nouvo veni men, di m non, kòman relasyon l ap fonksyone nan kay la menm? Bon freo, pou m byen di w, relasyon an ap byen fonksyone. Men sèl sa, m pa gen tan pou dam nan. Ah bro, ou konnen fòk ou kreye tan pou madanm ou wi menn, paske ou konnen menm yon jou dimanch, malgre w ap travay vrèman, menm yon jou dimanch fòk ou kreye pou madanm ou pou ba l yon ti tan menn. Fè yon ti sòti ansanm avè l, mennen l al bwè kèk bagay, ou konprann? Fè madanm ou plezi frè m. Bon pou m byen di w, tan pa fasil, se sekirite m ap fè, se djòb sa m fè pou m met mwayen nan men madanm nan. Ah bon ok frè m, antanke bon, pandansetan m nan kay la la, m ap eseye gad kòman m ka eseye ini nou, pale ansanm avè w, pale a madanm nan, konsa tout bagay va ale mye. Bon freo, mèsi anpil pou konsèy la. Pa gen pwoblèm. Bro, ou konnen men, m sot mache anpil, ou ka fè m kado yon ti dlo silteplè? Bon, ban m rele madanm nan vin fè vin a ti dlo pou ou. Ok. Cheri, vin a ti dlo pou freo mwen. Mèsi madanm. Bon freo, kòm lè a prèske rive, bon m pa gen tan non. Ou pral nan travay la frè? M pral nan travay la. Madanm nan ba w kat. Enben al frape non frè. Dakò. Dakò frè. Men freo, men m ap vini men m pa konn si se lòt semèn. Ah, ou pral nan travay la frè? Ya, ya. Cheri! Shit man, depi maten menm bò dim chak minit. Ba misye anpil misyon pou mwen, misye pa janm tcheke m, se ton moun ke m tèlman renmen fanm nan anpil man. Oh. Bon, wè misye depi maten menm se ton moun bon. M ap rete tann misye la pou m gade m wè si misye pap tcheke m. M pa ta vle yon nouvèl negatif misye ta pot pou mwen la non, pase m ap dòmi m ap reve fanm mwen. Oh. Antouka m ap tann misye kanmenm. Fò misye tcheke m jodi a. Deja m te diw manman depi nenpòt sa w fè ban mwen l pa chalè. Oblije m ap pran l konsa wi man. Ok pitit mwen. Ou konnen ou pa ka deplèzi manman w. Ou pa chache yon bagay ou chita manman, n mèt sou yon bout blòk. Te m chita deyò, te m chita bò kote w la pitit mwen. Pa gen pwoblèm. Li fè dizè. Kastòl lamizè ou sou dife kou flè dizè. Se konsa lanati anime. Manman, pouki ou pa ka twouve bonè? Malgre ou plante e ou dòmi ta ou leve bonè. Depi m fèt m wè m san papa. Pou peye lekòl, manje kay s on traka. M pran nesans mwen 2003 de kote dat brimad mwen kòmanse a. M chonje lè sa te miyò ak ou ti bak marinad ou te konn fè m vanse a. Se sa k fè ou enpòtan pou mwen. Ou toujou la nenpòt tan pou mwen. Ou pa janm fatige, ou toujou la ap bourike. Lè w pa gen manje pou ban m, ou ta pito bouyonte. Manman, ou toujou kontan lè m ap fè mye. Ou toujou sere m nan bra w, ou jwe wòl fèmye. Koz ou toujou kache m nan ou. Man, ou fè m viv lanmou. Ou fè m viv lanmou. Man, pou mwen ou leve tèt chen met sou zòrye. Malgre sa lè w frape, gen moun ki pa konn gen volonte ba w zye. Pou mwen ou rete sal menm kondisip mwen yo konn wont pran lamen w. Koz tout sa ou pa ta merite touche ak pye w, pou mwen ou pran l a men w. Ou pran l a men w. Manman se lè m fon kout fistibal mwen pran tout twèl. Se lè sa kastwòl ou konn sa k rele vyann. Mizè a m ap pase a sou katye a tout moun wè l se sa k fè m fè zanmi avè w sèlman m pa konn sa k rele bann. Jay, ou konnen manman w renmen w, ou konnen manman w renmen w anpil. Wi man, mwen konnen w renmen m, ou pa vle lwen m menm, ou toujou vle kenbe men m pou w mennen m. Men si se destine ki chwazi deside pou l te destine lavi nan dèy, n ap tann Dye di sètase. N ap tann Dye di sètase. Malgre mwen ta vin kite w, w ap toujou fyète m. Koz lè m malad, ou jwe wòl fèy te m. Pou mwen w pa pè okenn gwo konba. Anplis ou se sèl sikològ ki konn moute moral mwen lè l konn ba. Ou toujou la pou pote m. Se pou mwen ke do w la. Ou fè kè m kontan malgre w pa gen ni goud ni do w la. Kwè m manman ou se kle lavi m. Koz ou vini ak ou retire vye raje ou se kle lavi m. Jay, m priye pou ou anpil, men avan m pran sant yon bòz nan kay la, pa di m ou konn fimen non. Manmi san vou kache, malgre lavi m ta vin gache, m oblije pran de montole pou m ka dekontwole. Koz lamizè nan mitan nwit lan fè m twòp rega. Nan vi m pa ka dòmi nan nwit yo fè m twòp dega. Jay, ou konnen nou ap fè priyè yo an ven. Lè nou priye, priyè yo ap an ven. God, si se priyè m yo ki twò piti, ke w sèvi a pa manman m yo pou mwen. Koz bouch mwen pa pwòp pou m priye w. Men mò m, si nan bouch mwen toujou gon sigarèt, Se lamizè m vle fè disparèt. Pou m voye l ale nan yon lafimen. Se pou sa m toujou la ou mantole la m ap fimen. Wi man. Se paske m s on vwayajè ki nan pèleren ki fè nan bouch mwen toujou gon vè kleren. Lajan toujou malenlen nan vi kenbe l pase nou l toujou pi rad. Kòm nou gen pou n resevwa apèl, dènye mo a nan men pi rad. Enben pitit gason, kòm li gen pou l rele. N ap tann repons, n ap tann apèl la. Bon, etandone li te di m se a lè sa yo li t ap rele m, men m wè l gentan fè yon pil lè la e m pa wè l. Sa ka rive m pa konn sa k pase. Bon, telefòn nan ap sone, bon, e pou m ta rive pran l, genlè e li menm, m al gade m wè. Men, pa bliye freo, yon moun ka toutan gen mwayen, men li pa gen lanmou lakay ditou. Humm. Ou di yon bèl bagay la m renmen sa. Èvè Jan, nenpòt jan sa ye, w ap asepte a chwa m fè pou ou a. Jan w di la, èvè Jan, mwen gen dwa pa asepte ak sa w di m nan yo. Men w a pa dakò l. Deplase! M nwi sistèm mwen la menm. M deside fè yon chwa pou ou w ap vin ba li peyi a. W a pa dakò l. M p ap rete tou non. Al tcheke OG. Ou pa t grangou vre? Pase m moute lan baz lan anlè a m pa jwenn ou, m jwenn Chelo, m mande Chelo pou ou, Chelo di l pa konn kote w fè. Men se pa sa sista, sa ka rive m gen dwa te anlè a, mwen pa t gen tan pou m te desann pou le moman lan lè w te bezwen m lan. Men m pa rete kwè sa s on pwoblèm pou w pa t ka fè on jan, menm on pen w te gen dwa achte w kite pou mwen lè m vini pou m jwenn. Paske w konnen pou m fè jounen an konsa l p ap fè m byen. Sista, fò w konnen gen bagay fò w konprann. Kenzo, menm on 100 goud ou ta ban m pou m ta al achte on pen, m panse l t ap ankò mye epi pou m te ka dòmi, pase ret konsa p ap vrèman fè m byen non sista. Epi al anndan non, m te gen 100 goud anndan, al pran l anndan w achte on pen. Ebyen ok sista. Ok. So, m pa konprann Frero ditou non. M ap pale ak Frero, gade jan l ap reponn mwen epi l ap di m jis, l ap di m deplase la. Bon, m pa konprann Frero ditou. M ap rele manmi m kanmenm wi avè papi m pou m esplike kòman Frero ap viv ansanm avèk mwen. Dayè m pa panse lanmou bati sou lajan. Dayè Frero pa ka fè m pwopozisyon l ap di m li jwenn moun pou mwen. M panse se mwen k ap fè m chwa m e pa Frero ki pral fè chwa l mwen. Paske dayè manmi m pa an Ayiti, fò m pale ansanm avèk yo pou m esplike l men kòman Frero ap viv ansanm avèk mwen. Dayè m pa panse chak lè Frero vin la l ap di m li jwenn yon moun pou mwen, l ap di m men tèl moun pou m pran. M pa panse lanmou bati sou lajan sèlman. Dayè se mwen ki konn kiyès pou m pran. M pa panse nan tan sa n ap viv la la se moun nan ki pral fè chwa m mwen. Kòm lè kou a rive m pa ka rete twòp non. M prale pou m jwenn avè medam yo pou m ka esplike l story a jis pou yo ka ban m yon ide de sa sa Frero ap di m nan. Mache fè vakabon antre ta. Vin di m ou grangou. Mèsi wi sista paske mwen jwenn kòb la wi. Se toujou konsa. Antre ta. Ebyen m pral gade kòman m ka jere tèt mwen pou le moman la. Ebyen ok. Fò m ta kòmanse kòmanse jere misye paske m ba misye konprimisyon mwen bon m pa konn kijan l ap jere sa men fò m kòmanse met bagay nan men misye. Misye paske m ta vle gen fanm nan touswit men ta fò m ka kòmanse jere misye. Oh, frè m, sa k ap fèt baz? Poze men. Oh, M ti alèz la men. Sa k pase men? Mwen poze papa, m pa tande w depi maten non men. Yo, misyon an m t ap jere papa. Ti misyon piti. Sa k pase? Tout bagay ok men? Tout bagay ok frè m. Ah monchè, enpòtan wi papa. Yo, pase papa men, gen anpil bagay pou jere papa. Ki pwoblèm monchè? Pase yo, depi w jere misyon, tout bagay ok men. Yo, fanm sa alèz avè w papa. Pati an fanmi. Pase fanm nan dakò, daprè la tit li gentan dakò. Tout bagay gentan dakò. Men fò met galan deyò, galan. Met anpil talan frè. Deja gen fanm nan frè m. Yon moun ka toutan gen mwayen, men li pa gen lanmou lakay li tou. Ou di yon bèl bagay la m renmen sa. Èvè jan, nenpòt jan sa ye, w ap asepte a chwa m fè pou ou a. Jan w di l la, èvè jan mwen gen dwa pa asepte ak sa w di m nan yo. Men w a pa dakò l. Deplase! Pa gen pwoblèm non frè. Daprè atik men, mwen tan pale ke ou se yon moun ki gen anpil kapasite deja. Ou pwouve sa frè m. Ou non gen vre. Ou pwouve tout bagay yo men. Yo, m pa ka ret tann twòp men. Bon, chita, ann chita la non. Se sa fè lontan m pa wè nèg yo e Richie, The Best. Sa fè lontan m pa wè nèg yo e m pa wè si nèg yo konn viv. Oh, oh, sa k gen la kolòn menm. Poze bro. Gen menm. M chita la non menm. Oh. Pa gen kote misye menm non menm. Sa fè lontan wi bro, sa fè lontan m pa kwaze menm. Sa gen menm. Sa regle menm bro. E pa mwen di w. Bro men sa fè lontan. Kòman nèg yo ap fonksyone la menm? Yeah man, ou konnen man, zòn nan yon tòg nou vire man. Paul the best man k ap ban n bon sèvis man, k ap voye je sou nou, ou wè sa m di w la. Yeah, yeah, yeah. Misye ap voye je sou nou nan zòn nan man. Ou konnen tòg nou ye, fò w vire an tòg. M konnen w fèk kite zòn nan wi bro. Ou konnen gen seri bagay m pral di w, fò w sou men w. Yeah, ban m di w man, aprè sa, kòman nèg yo vire man, èske pa gen kòmsi nèg yo pa chanje ide bagay sa yo, jan nèg yo te konn fonksyone, èske nèg yo toujou fonksyone konsa man? Yeah bro, nèg yo chanje ide vre wi, sèl 15 pi menm. M pa konprann misye menm, misye al damou Nayou, bon, m pa konn si w konn Nayou. E pa ti dam m te konn wè nan kou a anlè a menm? Yeah, e li menm. Misye al damou menn. Ou konnen baz la menn, e kraze fanm, boule fanm. Ou wè sa m di w la, hein? Yeah. Ban m di w menn, pandan w ap pale de 15 pi a menn, yo, ou di 15 pi al damou Nayou menn. Yeah, man. Non, ou konnen Ayiti, depi w ap viv menn, nèg la ka chanje ide monchè, nan se mouvman tòg, nèg la ka jwenn yon moun pou l fè vi l epi li pran bagay la oserye menn. Ye bro, depi e tòg ou ye, ou pa ka nan damou menn. Ki afè serye w ap di a menn? Yo, ou wè ak kès w ap pale a G? Yo, sa vle di ou. E tòg Redji. M konnen ou konnen m tou menn. Non, non, ou pa konnen m. Si w te konnen m, jan w pale a, ou pa t ap janm pale konsa bro. Non, nèg la ka chanje ide frè, nèg la ka chwazi moun pou fè vi l bro. Ye, kòman nèg la ka chanje ide a menm? Yo, m pa dakò sa w di a non tchou. Non, m pap dakò avè w non bòz, paske nèg la ka chwazi yon moun pou fè vi, chak moun ka chwazi gen moun pou fè vi yo menn. Shit, yo, ou kòmanse bay pwoblèm wi menn. 15 pimen, m pa t janm konprann se konsa. Misye se youn nan nèg m pa sou ba l respè menm non. Men poutèt baz, ou konnen deja m sou tèt nèg yo, m pa dwe moutre m nivo m depase, fò m ba yo respè a. Men nèg yo ap ban m bagay felikè. Kanmenm m ap ba nèg yo baz, men m pa t sou sa non. Sa m ka fè nan ka sa la bòs? Paske m cho, m cho, m gon cho a la. Shit. Yo. M cho a la. Gen men. Sa gen menm bòs mwen. Sa gen lanmò li ye men. Men pa gen anyen nan men bòs mwen. Oh, ou konnen m pa renmen lè nou kanpe konsa. Poukwa nou menm nou fè m fistre mwen menm? Bòs sa, e pa fòt nou non bòs sa. E pa fòt nou. E pa fòt nou bòs sa. Oh, sa se men, mwen wè w fin gon lòt tanperaman, pa t konsa w te ye non frè. A bòs sa mwen, m pa wè m chanje non bòs sa, mwen m toujou menm jan an. Si monchè, e pa konsa w te ye non. Ou chanje konsa m te konn ye non. Èske w chonje konsa m te konn ye? Yo, ou konnen papa, m aprann men ou nan damou bagay, ou konn kisa pou damou deja ye? Kyèt. Bòs sa, èske gen dwa di bagay sa la menm? Bon, frè. Kòl de bès mwen ye menm. Pa gen moun ki bezwen di m renmen. Mwen k ap chache, paske la m ye menm. Kyèt. Pa lòt moun ki pou al di w sa non. E Jay ki pou al di w sa. Gentan, paske li menm te di sa anvan, e li ki pou al di w kòmsi pou. Ou pa gen sa pou di m menm. Ou pa gen sa pou di m. Depi m di w bagay pase m konnen. Wè misye menm. Bon. M ap jwenn a misye kanmenm. M ap jwenn a misye. Yo, ou konnen anvan w jwenn avèk misye m ka tou jwenn avè w la mwen menm. Ah bòs la, ou pa bezwen fache bòs la, ou pa bezwen. E pa fache. Yo, m pa nan, m pa nan bagay sa Non, ban m son pawòl pou bòs la. Men, se pa kot sa la pou misye gentan al rele w pou l, kòmsi pou l di w sa la, kot sa la, kisa, Deja ou menm ou deja aprann. Fòk ou met nan tèt ou gon se bagay ou pa sipoze fè. M konnen bòs la, m konnen baz la l pa vire konsa. M konnen l pa vire konsa bòs. Yo, met nan tèt ou menm w ap mal jwe paske deja depi m di w yon bagay, ou pa gen okenn bagay pou fè. Ou sipoze sa toujou ret nan tèt ou, pa gen pou w pral jwenn avèk Reji radòt menm. Yo, ou konnen ou menm, depi w sou tcheke misye mwen menm la m tou fè lanmou la baz. Ou konnen m p ap pran lanmou? Ah, bòs la, m jis di sa konsa men e pa kòmsi yon bagay m pral fè. Ki bagay m pral fè? Yo, met nan tèt ou menm, se pa genyen non. Bòs la, pa gen anyen nan men nou, bòs la. Sa m di w la, w ap fè mannigèt pa w. Si w pa t ap fè mannigèt pa w, e pa konsa l t ap ye. Ou pa chonje kijan l t ap vire menm. M konnen bòs la, men ou tèlman pa gen tan tou bòs la. Ou pa gen tan pou nou tou non bòs la. M toujou bay baz. E nou menm k ap met lafen. Bon m toujou la, mwen menm Redji, nou toujou la. Yo, met nan tèt ou men, ou gen yon sèl bagay pou fè. Ou pa gen okenn ti limena bay rapyay. Konprann? Ou pral nan damou, deja ou menm ki gen kòb lanmen w, limena tou damou. Sa. Ou pa gen pou mache dèyè fanm, e fanm ki pou mache dèyè w. Deja ou gen nan talan menm. Paske ou gentan nan gran baz. Depi ou gentan talan, pa gen okenn anyen ou ka ki ka mache, ou ka mache dèyè l. Tout sa k pou vini yo dèyè w yo ye. Paske ou gentan bòs. M konprann sa w di a. Ou pa mache avèk bòs ou nan baz la. M konnen bòs la, m konprann sa w di a, men pwen sa w manyen an la bòs la. Ok. Yo, di m kisa k domine w konsa menm? M pase kè sou sa bòs la. M pase kè sou sa. M pase kè sou sa. Yo met nan tèt ou baz. Jodi a m tou fè yon tou men ou gon sèl bagay pou damou. Si w vle, paske mwen menm e nou kaka yon ten ye, pa gen kaka k ka fè. Depi w konnen ou pral da, ou pral. Sa ou bay mwen wè sa. Ou pral fout bagay pou ou. Si w vle pran bagay, m ap fout bagay pou ou monchè. Yo, se ke menm m gentan di w sa menn. M jere tout bagay menn, tout rès bagay yo se lanmou li ye menn. Oh yo, bro, banm di w, banm di w. Pandan w di jere tout bagay menn, di m non menn. Sa k tonbe menn, di m sa k tonbe menn. Yo, m pa bezwen di w sa k tonbe deja e gason w ye baz. E gason w ye, depi m di w m ap di yon bagay pou ou. E sè m li ye menn. M te di l konsa, m pa vle lòt moun pou li menn. Ou gentan bon wi menn. Yo, baz, yo, bagay m ta sipoze tèlman, ta sipoze fout gentan fèt deja baz. Yo, daprè latik menn li fèt deja wi frè m. Se ke se ou menm ki rete la menn. M ap annik tcheke w menn, m al avè w lakay la menn. M fè w pale ansanm ak fanm nan menn. Ou tou renmen ak fanm nan menn. Yo, sa fè kontan anpil. An pasan bro, m gen anpil bagay nan friz la la. Sa w ap pran menn, di m non menn. Ah, m kite sa menn. M pa pran anyen menn. Yo, e nouvèl la m te pase ba w menn. M p ap twò rete non menn. Yo, anpil respè papa. Yo, kenbe, yo, m ap jere w, m ap jere w yon bagay menn. Pase yo, pase m ba w jere yon misyon menn. Fò w met bagay nan men w menn. Deja menn, yo gentan di w m p ap twò rete menn. M pral lage papa. Bro, pa gen pwoblèm baz. Pa gen pwoblèm frè. M ap pase men. M ap rele w. Men yo, tcheke m souvan papa. Bon, si se pou tcheke souvan menn, m ap tcheke w menn. Ou wè jodi a m pa pran wout, m wè m pa wè menn. Lòt jou menn. An m di w. An pasan menn, m ap rele w pou vin lakay. Ou antre ta. Non sista, ou pa bezwen enkyete w mwen. Se mwen se ou. M ap vini tousuit, m p ap vrèman rete. M fatige wi, m al fè yon ti kouche. Li pa achte rad ban mwen, e pa. Kòman m pa achte rad pou ou a? Kòman m pa achte rad pou ou a? E pa vre ou pa achte rad ban mwen. Sa l di a mwen l gon verite ladan paske mwen menm mwen prensès. Non se prensès li ye wi, e prensès li ye, e m ka mete menm ya. Al modifiye ya. An palan de sa m wè Rita byen bèl epi li menm li sal, rad li tou dechire gade, gad cheve l. Se nòmal l ap travay pou l monte, li tou chè. Prensès li a pa fè anyen mwen ki fè tout travay nan kay la. Ou konnen bon pou le moman pandan m la tout sitiyans pral koupe paske fòk prensès la fè tout ti aktivite paske e fi l ye. Paske ou konnen prensès la li menm e pa la sèlman l ap rete. Yon jou kanmenm li pral gen mennaj li, li pral viv avèk mari l ak pitit li. Se li pral degaje pou fè ti aktivite pa li. Pa fòseman li pral jwenn yon moun k ap travay avè l. Depi kounye a fòk ou motive l pou met pawòl nan sou li. Sou fyèl mwen pral pase pou li fè mennaj isit la, pou li ta fè mennaj isit la. Antouka, ou mwen chita, mwen tansyon prèske moute chita. Chita. E lage tèt misye sou sa. Men ou pa pran nouvèl sè w? Monchè, m pa pran nouvèl li menm pou senmèn nan ditou. Ni lòt mwa k pase, ni lòt ane, m pa janm pran nouvèl li ditou. Paske avan yè, lè m vini an, ou konnen m te desann kay madanm mwen. Lè m vini, m jwenn avèk kouzen m, pou wè eta kouzen m. Dayè m konnen w renmen fanmi an, papi. Ou wè m renmen fanmi an, men gen seri m pa konnen yo. E, pase anndan, pase anndan menm. Ou pa tande? E ou konnen, gen bagay nou pa ka pale devan timoun nou. M jwenn avèk kouzen m, m t ap pale avè l pou wè eta l. E l ap esplike m rad li genyen se li menm sè w ap pran. An palan de matant mwen. Men li fout. Se li l ap pran pou l mete, pou l al nan rankont, pou li al nan mache, sitou lè l pral vann pitimi kay moun. Pitimi? Wi. Sè pa m lan? Bon, ou menm tou ta pran pote kòz, pote ti bagay pou li, ou pa menm pote ti lamanjay pou li. Nòmal, se nòmal, m pa pote ba li, yo bliye si tonton an la, yo bliye si vye frè a la, ou wè m kòmanse vye granmoun. Men, pa bliye, se yo menm ki pi gran, se yo pou ede yo. Bon, kòm mwen te gentan jwenn avèk kouzen m, m te gentan di l m ap pale ansanm avè w pou w kapab pran li, yon fason pou w kapab ede sè w. Kòm ou konnen Jay polivalan, sitou nan domèn bagay lekòl li, ou konnen li pèdi metye, la n ap pran li, n ap vin avè l anndan, yon fason pou li kapab jwenn ti lamanjay pou li manje, pou nou retire l nan sa l ye a, paske nan fason m te wè l la, li pa t vrèman fè m byen. Se wi. Men ou pa panse li gen ti dwèt long bagay sa yo? Bon, si l genyen e fanmi nou ye, n ap tolere l. Men sèl bagay, ou konnen m a bò kote pitit fi m, aprè de prensès pa m nan mwen menm, si yon moun k ap vin mennen zanmi isit la la, w ap ka ret la wi. E kouzin li tonton? E kouzin li neveu li? Yo konn gen malè wi. Qu'est-ce qu'il dit, papa? Di a se yon ti pitit. E Gen yon pitit sè m li ye. Sè Jàn, yon bon ti madanm. Kounye a nan mezi a pitit mwen, yo pa konn jete vye fanmi. Ou konprann? Vye fanmi lè l vin la sou kay, sou konn vye kalap mwen, ba li, retire l nan mizè a. Gade l bon akèy mwen. Ou pa bezwen konnen si te sal, si pa t pwòp. Ba l akèy. Ou tande? Wi. Lè sa papa w ap vin pi renmen w. Ou tande ti prensès? Adye Bondye! Bon papi avèk nouvèl sa ou fè kèm kontan paske pa rapò avèk fim t wè Jay lan bon m pat gen twò gran choz poum te ba li non men ou konnen le fè ke nap fè ti efò m te pase kite detwa ti rad nan men li yon fason poul te ka jerel paske li te gentan ap esplikem ti rad li gen yo se avèl manmil al nan rankont pou li al nan reyinyon tout bagay sitou lèl pral fè lesiv kay moun. Bon, m te oblije ba l de ti rad pou l te ka mete. Wa di. E sitou nan zòn bò lakay li sou katye a, e li menm sèl ki pi sal. Bon, m ta byen kontan li rejwenn nou. Men, li t ap enpòtan pou m ta tou pran telefòn mwen la pou m ta rele matant mwen, pou m ta mande l pou Dye vin viv ansanm avèk nou. Fanmi pa m wi. Men se ou pou di m èske m mèt tou rele matant mwen? Wi, rele, rele li. M pa ka kenbe ankò, ou mèt rele. Bon, m ap oblije rele paske ou konnen. Princess? Sa pou nou fè pitit mwen, nou pa ka kite fanmi non, non fanmi, fanmi rete sann, rete sann. Oh sa e pirat wi manman. M pap pale non, di l m pa la tande. Paske m te di tout sa k enpòtan avè l deja. E viv avèk li. Wi, alo, matant. Si w gen ti bagay ou ba li. Wi, eskize m, jwenn matant. Ok. Alo, matant. Alo. Mwen anfòm e ou menm? E fo wi si. Èske ou ka fè m pale avèk Jay? Bon, li t ap enpòtan pou m ta pale ansanm avèk Jay. Enben ok matant, m panse pita n ap fin pale plis sou sa. Paske m pral regle yon bagay la. Enben ok dakò. Apèl la tèmine wi Jay. Bon. Bon e pwoblèm sèvis la k fè sa wi. Enben manman m tande tout sa l di yo, konn sa n ap fè kounya. Nan ti rad li te pote pou mwen yo m pral gade si m jwenn, m mete sou mwen epi pou m ale. M pa gen lechwa non, byen ke m ap chonje w anpil jan m te gentan di w la, avèk anpil tristès m ap oblije al abiye m la wi pou m ale paske li fè lè pou m ta ale wi paske eta l ap ta manman. M panse lè m rive m ap rele w pou m di w kijan rive a te ye mwen, ban m al abiye m non manman. Ki jan wè m tou la menm? Deja menn ou pral vin alèz ak fanm lan kounya menn. Paske menn afè kou a te konn pran tout tan l menn. Ou pa pral kanpe kounya frè. Yo, sa enpòtan anpil wi papa. Sa enpòtan frè. Yo, m ale menn. Men pa gen cho non baz. Yeah, ban m tcheke menn. Ah, bon, m ap jere w menn, m ap rele w. Baz, yeah. Waw. Fò m ap ka jere sa non paske yo, fò misye di m pale a fanm lan pou mwen menn. Si tout bagay ap ok. Yo, kòmsi la menn, jan m pase la, m bò Weddy la. Èske nou pa renmen a Weddy sa? Se pou kadans sèlman mwen la. Kòmsi la menn, m di Weddy fanm lan dakò la mwen avè l, misye kontan misye. Mwen misye gentan ap ofri m bwè, pandan m pa menm ap bwè. Li gentan vle, tanpri, jan misye pale la, genlè ap ban m kòb. Jan m konnen misye nèg ki mafya, misye pral boule, misye pral mache, ah, èske m renmen, kanmenm. La, misye bon patnè m vre Weddy, m ap jere w, men si yo pa ta rele m Don Tchak monchè, m pa ta jere w la, ah, monchè, m pa. Bon, ou konnen papi, m fèk vin fò m ta repoze m. Wi, men ale al benyen non, al benyen. M ap toujou pale avèk Rita e m menm m ap vin. Wi, al benyen, mezanmi gade pitit mwen an Jezi, gwo gason, adye Bondye. E sa n ap fè a? Enben oke, al dòmi tande bebe. Enben oke, se te yon plezi. Mete yon lòt panyòl sou mwen. Kote valiz rad la ye la? Fò m ta jwenn rad mwen mete wi. Mesye, nou 2 ak te nan kay la sètman kounya la li kite mezanmi kisa m pral fè kisa m pral fè mezanmi sou ki pye m pral kanpe mezi nou 2 ak te nan kay la. Paske mwen ap tann m ap chache lavi. Mezi nou 2 ak kite nan kay la. Kman? Manman, deja ou konnen yo di mache chache pa dòmi san soupe. Se yon lòt paj ki kòmanse nan lavi m lan. Malgre l ekri avèk lank nwa ki kalifye tristès, men li enpòtan pou m te kite kay la paske m fè 20 tan m ap viv isi a la man ansanm avè w nan nesans mwen, m pa janm wè van bonè soufle bò kote nou. Ou konnen man, te m al li nouvo paj sa. M a travay, m pa fokis sou briganday, m pa fokis sou libètinay. M pa fokis sou tifi deja m te di sa avèk kouzen m lan. M pral gade kote lavi a fè kwen manman. Avèk ou tristès dezolasyon, m ap kite w la. Se vre w pou kò w. Nan yon vye kay kote pòt yo pa menm fèmen di. Kote nenpòt bèt sovaj gen dwa fè w mal. Men ke Bondye w la pwoteje w man. Man, li pa ret lè ankò non, se lè pou m derape, se lè pou m ale man. Pa kite tristès anvayi w, men pito panse avè m. Se vre m pa la fizikman, men konnen kè m ak kè w toujou rete konekte manman. Se dènye akolad nou pou mwa sa, pou ane sa tou. Te m al chache lavi. M gen dwa ale jodi, m tounen demen akoz si gon bagay mal ki rive w. Men toutotan pa gen pi mal, m ap toujou ap bouske lavi pou m ka voye ba ou manman. Bon. Pa toujou kriye pitit mwen. Pa dekouraje, manman ap toujou la pou ou, l ap toujou priye pou ou. Ok manman, pa bliye m nan rèv ou. Ede m dòmi. M pa santi m te ka ale pito non. Pa bliye pitit mwen. Pa bliye, pa dekouraje. Manman ap toujou la pou ou. Pa dekouraje. Manman ap toujou priye pou ou. Bòs mwen, depi w desann valiz se ke gen bagay. Ta vle, ta vle gen bagay. E bòs mwen ye. M konnen e bòs mwen ye. Toujou gen bagay men. N ap pase. Ou toujou sou fè fake men ou pe di si gen bagay. Ou pa konnen toujou gen bagay. E kwè w pa kwè nan tèt ou ay. E pa sa bòs la, e pa sa, men kanmenm. Si w di w pot bagay pou mwen, met bagay nan men m. Ou pa ka kite nenpòt ti mazèt ap jwe nan tèt ou. Fò w pa fè erè sa men.